Bonjou, bonswa, byenvni ankò sou chanèl la. Jodi a m kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo sa kote ke nou pral pale de Rutshelle Guillaume ansanm avèk Florence plus Blondedy Ferdinand. Nou konnen nan moman la 3 medam sa yo pa an akò, se 2 kont yonn, gen kan ki solid nan moman la k ap prepare, yonn ap prepare pou lage bonm sou yonn. Èske Blondedy Ferdinand pou kont li ap ka jere 2 medam sa yo? Rete la pale, n ap tounen touswit aprè intro chanèl la. Ok guys, nou tounen kote ke mwen menm mwen pral bay avi pa m konsènan de sa k ap pase aktyèlman la. And on moun te ka bouke remake sa ap voye sou sa, bif ap fèt, bif agoch, bif sela ap fèt. Men gen anpil fanatik yo pa ka konprann ke medam sa yo te gen ti politik yo anba anba depi lontan. Ou menm ki pa t ko fin konprann, ki apèn yon fanatik ki fèk parèt ou ye, ou wè bagay la lage, ou nan kan pa Rutshelle, ou nan kan pa Florence, w ap chita di tenten, e Florence tou, Blondedy yo tou, yo nan kan pa Blondedy, y ap voye pye. Ban m di nou, bagay sa kòmanse depi lè Rutshelle te premye vini avèk biznis costume de bain lan, kote li te fè l la, ok. Nou konnen Blondedy Ferdinand se yon moun ki vrèman ouverte, li pa gen pwoblèm, kòmsi l toujou ap di sa pou l sipòte fanm parèy li. I don't know si l di sa avèk tout kè l, sa se biznis pa l. Kounya la, nou wè se Blondedy Ferdinand li menm li te pran costume de bain an, li te mete l, epi li te fè yon foto, li te poste sou tout rezo sosyo yo, kote gen anpil bon kòmantè pozitif ki t ap di yo kontan sa Queen nan fè a, se vrèman a felisite. And ta sanble ke Rutshelle Guillaume li menm, li pa t vrèman apresye sa Blondedy Ferdinand an, nan sans ke li te di Blondedy Ferdinand, li pa bezwen sèvis li kòm flatè, mèsi bokou, fon kanpo, ok. Men aprè de tan nou te vin remake ke pòs sa te retire sou tout rezo sosyo, foto sa te efase. E pou kontinye, kote ke Rutshelle Guillaume li menm te gen ti politik li avèk Blondedy Ferdinand k t ap jere anba anba, kote anpil nan nou pa t konprann sa k t ap pase a. And then, Rutshelle Guillaume ankò l ale nan Ticket Magazine, li lage yon bonm pi rèd ankò Blondedy Ferdinand. E Blondedy Ferdinand ankò li menm li bay replik la ankò pi rèd. Alright guys, kounya la sa ki vin pi agrave bagay la nan moman an, se paske nou konnen Blondedy Ferdinand gen yon akò avèk Roody Roodboy, mwen pa konnen nan ki sans li genyen, li te monte al rankontre Roody Roodboy, men mwen pa kwè ke si Blondedy Ferdinand te al rankontre Roody Roodboy, sa t ap osi fwase Rutshelle jiska kòmsi pou li te ap pale bagay sa te ap rive nan dimansyon sa. But, epi sa ki vin gate koze a nèt nan moman an, se paske Blondedy Ferdinand, lè l t ale Kanada, li t al jwe epi li konnen li te entèprete yon ti mizik Rutshelle Guillaume, kote ke li t ap danse sou katalòg bagay sa yo, cheri mwen pral trase kata nan ren w, yon bann bagay patati patata. So, nou konnen Blondedy Ferdinand se yon fanm ki tèk tèk, ok? On moun ou fanatik li fache pou sa m di a, I don't know, whatever. Blondedy Ferdinand se yon moun ki vrèman tèk tèk. Ou wè Blondedy Ferdinand, depi l jwenn yon ti poud alimèt la, l ap mete dife sou li. Ou pa bezwen kòmsi, like, ou pa wè sa nan karaktè l, ou pa panse sa nan karaktè l. Men ta sanble ke ni Rutshelle, ni Florence, medam sa yo te tèt frèt, kote ke y ap planifye afè yo anba anba, tout moun pa ka konnen sa k ap maniganse, kote ke se pwen y ap voye anba anba. Kote Rutshelle li menm li te fè yon pòs ki te di konsa ke, oh, tout sa l fè, lòt la ap eseye kopye l. Gen anpil moun ki di konsa, oh wi, se pa avèk Blondedy Ferdinand li t ap pale, e tout moun te ka wè se avèk Blondedy Ferdinand l ap pale. Mwen menm, mwen pa t wè nan ki sans ke Blondedy Ferdinand te kopye Rutshelle. But paske karyè mizikal Rutshelle, vwa Rutshelle, m te ka di, e pa paske ou fanatik Blondedy Ferdinand pou pa apresye Rutshelle nan karyè l, ke a vrè di nan mizik li yon ti jan pi wo pase Blondedy Ferdinand. Nou konnen Blondedy Ferdinand se la lòt jou li antre nan mizik, men se a felisite kanmenm, li bay anpil fòs li ak anpil. Ebyen guys, ta sanble nan moman an gen anpil, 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 anpil defi k ap bay nan Florence ansanm ak Rutshelle. Poukisa yo pa fè yon mizik ansanm? Paske Rutshelle se yon moun ki vrèman egoyis, Rutshelle pa t ap janm sipòte Florence vrèman pou l ta fè yon mizik featuring ansanm avèk Florence. Ok, èske se vre? Ta sanble ke medam sa yo demanti moun HMI yo, kote yo mete tèt yo ansanm, kote yo vin klarifye bagay la, e ta sanble ke y ap kwit yon bagay nan nich yo pou tout popilasyon an, ok? And sa sanble ke Blondedy Ferdinand li menm, li pa ret nan silans li, kote li menm tou, li poze nan li menm, l ap konsève enèji l pou lè l monte ansanm avèk bonm sa l pral lage a, tout moun poko konnen paske l ap di moun abòne, subscribe, paske toutan w pa abòne, li p ap lage. Epi li fè konnen tou, Etchèmay la pral chavire tèt anba. Etchèmay, kisa ki konpoze tout etchèmay la? Èske se Blondedy Ferdinand ansanm avèk Florence Rutshelle ki konpoze l? Oubyen gen lòt moun nan etchèmay la? Paske se yon bagay m ta anvi konnen. Paske anvan m tande yo pale, etchèmay la cho, etchèmay this, etchèmay ceci. Mwen, just reponn mwen nan ti kòmantè a, kisa ki konpoze etchèmay la? Èske se Blondedy Ferdinand ansanm avèk Rutshelle, avèk Florence, oubyen èske gen lòt moun ladan yo? Ta sanble jan medam sa yo ap pale a tankou se sèl yo 3 ki konpoze etchèmay la. Alright guys, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. Mwen swete ou abòne, pataje, like, kite yon ti kòmantè pou nou. N ap tounen touswit.